Yon ti chaj nan menm mesye, tout zanmi ke m ap rele, tout zanmi m ap rele mesye pou rele komisarya, pou rele yon komisarya ki pre pou yo voye ranfò pou nou mesye, jiska prezan nou kanpe la menm. E pandan se tan ke bandi menm ap mache sou nou pou tiye nou mesye. Bandi ap mache sou nou pou tiye, pandan se tan gen madanm, gen pitit mesye, kisa n vle m fè? Kisa n vle m fè? Mwen m tou di nou sa mesye, depi pa gon ranfò ki vini la, nan mwens ke 30 minit la mwen m ap fizye tèt mwen m fin ansanm avèk sa, mwen m pap kite bandi fizye mwen. Santi m wont, santi m lèd, fanmi m atriste. Malgre m pa t kapab di siperyè m pa pral riske. Lè m sonje m te fon sèman pou m sèvi e pwoteje. Kou pi fèb ki pa t ka wè yo, m te la pou m pwoteje. 12 mas poko mouri, m ap gad lavi m anfas lanmò. Lon vye blende m ta kokiye pou kout bal ka pran m dò. Malgre tout apèl nou konekte, tout mesaj nou fè pase, menm yon fwa nou pa t ka jwenn ranfò. Pran fòmasyon kraze bandi kòm swat nan sa n konpak. Twòp enfiltrasyon, polis ak gang ki bay kontak. Jou sa menm wo grade enstitisyon an fè kòmsi l te inosan, poutan lan plan sèl nou pa t konn all black. Men l te twò ta pou m te pran bal mwen ofon. Lè m rann kont pou n te pyeje anndan vilaj pon rezon. Jan m ap gade twa kou frè m, m ap gade pwomosyon m nan je m k ap dezabiye aprè ki pral rache tankou on kochon. Kadav nou ap matirize pa an enkontwolab. Kite madanm ak tout pitit ki pa t ka pran soda. Sou tout rezo imaj viral, vilaj enkontounab. M vin wè djòb polis son djòb sèkèy dèy enkonsolab. M anba tè m ap sonje konsèy, m te dwe jere vi m. Sakrifye avni m pou pwòp nasyon m, jodi a k vle detwi m. Pouki m pa t fè chwa on lòt kote, malgre ensekirite, m te chwazi pou m te ede peyi m. Se Leta k alimante bandi e tout boujwa e nou pa alimante. Nan chèche lavi m, detwi lavi m, pou ka sòti pa antre, se konsa sa ye. Sa k fè sa? Yo di jistis peyi m bon m pa kwè sa. Menm si w bare kriminèl la an flagran yo ka klè sa ou pral wè sa. Depi w mouri w antan anba tè sa. Kadav polis ret nan vilaj pandan Leon Charles ap wè cha. Franchman pou mwen m santi e pi gwo desepsyon, pi gwo dram, pi gwo souflèt, pi gwo depresyon, fè pati yon lapolis, prestijyez enstitisyon, boujwa mete ajenou epi pa gen minisyon. Lan vilaj plen inosan, e leta ki koupab vre, pa gen siveyans, zam antre lan tout dwàn e t ap mal touche men m te onèt nan katye mwen, m pa t dakò bandi legal, depi w pa dwat w ap pase lwen. Kounya m mouri kisa fanmi m benefisye? Pou machann manje m te dwe m te oblije mete m visye. Wè si 12 mas operasyon pa t avòte, dwa de lòm t ap di masak lòt babèkyou k t ap egziste. M ale. Se Leta k alimante bandi e tout boujwa e nou pa alimante.